Sky, you wanna do the intro? Sky, come do the intro. Come on. Hi guys, welcome back to the channel. Click the bell button. Hi guys, welcome back to the channel. Click the bell button. E sa Sky di. Byenveni ankò sou chèn nou an epi klike ti klòch la. E sa Sky di la. So, kòman nou ye? Mwen... What? What? So guys, mwen di nou ankò byenveni e sorry pou tan sa m fè pou m pa poste a. So, aktyèlman la nou pral pati, right? Nou pral nan vakans. So, m deside mennen nou avè m. Sky pral pran avyon pou premye fwa nou wè li. So, m di ann ale avè m. So, ret branche, ok? N ap wè talè. Ok, kounye a nou lage machin yo nan parking, nou peye, nou kite machin nan nan parking, epi nou, moun nou kite machin nan nan parking nan, so yo mennen nou nan airport la. Se konsa nou fè l. Yeah. Sa se bus. We're leaving. Yeah. Let me see if these boys would. Are you excited to go? This one just get a coffee. Look at him. Look at him. See that? Sky, are you excited? Drink a coffee. You want coffee? It's like an iced coffee. It's so cold. Yummy. So, nou wè valè malèt nou gen, nou gen de sa yo, nou check youn down, nou check one down. Mande m poukisa m pa konnen, epi sa se rad maryaj. So, se kouzin mwen k ap marye, m pral nan maryaj la. And you wanna film me? What do you want me to film you? Bye, buddy. Bye, buddy. Bye. Your mom is going naked, Sky. I'm not naked. I'm not naked. Yeah, guys, so, n ap wè talè. Sky, say bye. N ap wè talè. Di n ap wè talè. Si hombre. Look at him. Look at him going. Yeah, look at that. So nou la, Christian chita lwen nou. M te mal fè tikè, so m te sipoze pran tout plas yo ansanm, but m pa t tcheke sa. M just kite l, yeah. Yeah, so m just kite l. Nou la. Sky. Eh? Yeah. Your favorite food. You guys next time buy the same. Yeah. Yeah. Nou pare pou n al vole, nou pare pou n al vole. Annie, hey. Hi. Yeah, so it's here. What do you mean? Rive, sa se machin nou lwe. Men Sky anndan. Yeah, nou rive, so yeah, nou pral kay Daddy. Yeah, it's kind of like, just in case, we don't wanna be responsible, you know? Oh, you speak Spanish, okay. Yeah, so, sa se sa nou lwe a. So, n ap wè talè, ok? Hi, Sky. Hi, Sky. N ap wè talè, timoun. Adios. So, nou rive kote nou ta prale a, ok? So, nou rive. Yep. So, pita, m ap fè yon ti videyo pou mwen, pou nou, pou m montre nou kote nou desann. So, nou pran Airbnb. Sa vle di, kote nou ye a, li tankou se yon otèl. But, kòmsi nou pran Airbnb, li gen yon ti kwizin ladan, li gen kabann, li gen bathroom, li gen closet, kòmsi li se yon apartment, one bedroom apartment. Li se yon chanm apatman. Yeah, so se nan parking nan, men sa se devan. So se nan parking, nou pake machin nan, n ap tann Christian. So yeah, so lè m, pita, lè m retounen, m ap fè yon ti bout videyo pou nou, pou m montre nou kòman anndan ye, ok? So ret branche. Sky, say hi. Put your feet down. Say hi. Li wè ki chèz yo ba li, yon bebe chèz. Sky pa bebe ankò. Sky bezwen booster. Moun yo ba li yon chèz bebe. Yeah, so n ap wè pita timoun. Bye.